Salouwe konpatriyòt yo, kouman nou ye? Non pa m se Makandal. Mwen la pou ribrik Mwen konn peyi m, mwen renmen l. Nan ribrik ki te pase a, nou te wè avè m deja ki kote n soti, kouman n fè retwouve n sou moso zile sila e poukisa. Jodi a, nou pral wè ansanm kouman n ta pral reyisi fè 14, 15 dawout 1791. N ap koumanse nan Padre Jan pou n rive nan Boukman. Men nou konnen, batay pa eklate yon sèl kou. Se ti aksyon k ap koze ki pral bay yon gwo rasanbleman jouk listwa pa gen lòt chwa ke mansyone l. Se pou m byen di n, depi sou kontinan afriken an, nou te koumanse ap rebele. Premye pèsonay listwa pral kenbe nan batay kont lesklavay la, se te Padre Jan. Padre Jan, se li menm listwa pral kenbe kòm premye chèf revolisyonè kont lesklavay. Pou l te libere tèt li, li te oblije touye mèt li. Lè l te fin touye mèt li, li te ale sou zile Latòti. Nou te ka di l t al mawon. Padre Jan pa t tchwe tèt li non pou l te kouri pou lesklavay. Men pito, li te touye moun ki t ap maltrete l yo. Se vrèman fraz ki di, libète ou lanmò a. Dezyèm pèsonaj nou te kapab wè, se te Makandal. Makandal, se te yon bosal, yon nèg mawon ki te mennen plizyè lòt esklav dèyè l. Li te gen yon konesans sou fèy yo, ke pafwa yo te konn di l se yon ougan. Sa vle di, se yon moun ki gen yon konesans anplis. Kòm mwen menm, mwen chwazi bay tèt mwen non Makandal, m ap gen pou m esplike nou plis de nonm sila. Twazyèm pèsonay listwa pral pote pou nou, se te Makaya. Makaya, se Makandal ki fòme l. Se apati de konesans Makandal pral ba li yo, li pral itilize pou l kontribiye nan batay la. Kòm li te gen konesans sou fèy yo, li te kòmanse itilize yo pou yo fè pwazon. Pou n koumanse pwazonnen esklavajis nan objektif pou n sispann pase mizè anba men kolon. Katriyèm e dènye pèsonay n ap gen pou n wè pou jodi a, se te Boukman. Duty Boukman. Boukman se ougan ki te prezide seremoni 14, 15 dawout 1791 lan. Epi ki pral abouti ak yon gwo leve kanpe ki pral fèt 22, 23 dawout 1791. Seremoni an pral fèt 14, 15 dawout 1791, epi leve kanpe a pral fèt 22, 23 dawout 1791. Jan mètrès Toya toujou di l la, pa gen batay san nanm. Pou batay, ou pa senpleman bezwen yon gwo zam, men dabò, fòk lespri ou pare. Fòk ou konsyan, fòk fòs natirèl yo ak ou. Nou pa di tèt nou poukisa seremoni sila te fèt? Kisa kat pèsonaj sa yo aprann? Kouman nou kapab gen granmounite n pou n batay pou byennèt la pou nou tout? Padre Jan, mwen di nou pou l te libere tèt li, li te touye mèt li. Men lè l te fin touye mèt li a, li te abouti gwo elektwochòk sa kay chak grenn esklav. Se pa paske ou gen yon moun k ap ba w yon ti mwèt pou w dakò l sakrifye yon pakèt lòt moun. Makandal li menm, li te oblije mawon pou l te ride lòt esklav parèy li mawon. Epi pataje sa l konnen ak yo, paske l konnen l nan yon batay, fòk li fè pepinyè. Makaya li menm, li te itilize sa l konnen osèvis batay la. Makaya se yon nonm twa pawòl. Se fòmasyon Makandal te ba li an, wout Makandal te trase pou li an, Ebyen, se gras ak wout sila ki pral penmèt nou jwenn pwazon pou n pwazonnen kolon. Boukman. Nan epòk sila, te gen plizyè ougan, te gen plizyè manbo. Poukisa se Boukman? Wi, nou tout pa ta ka prezide l. Men se kilès nan nou tout ki te ka pi byen ankese enèji a? Èske l pa t gen ni konnen an, ni konn fè a, ni konviksyon an? Aksyon sa aprann nou pou n pa rayi lòt la, paske se li ki nan pozisyon. Men pito, kouman n ka kolabore pou n rann lakay vivab pou nou tout. Mèsi a ou menm ki t ap koute n e ki pral pataje. N a wè pou yon lòt nimewo nan ribrik Mwen konn peyi m, mwen renmen l. Mèsi, ayibobo, yon sèl peyi, yon sèl pèp.